fin antre nan vi m ou fè m crazy. Kèt mesye, m opine de Wally wi menn. Men mesye mwen m chita m pa konn kisa n ap fè. Wally se yon nèg men, e pa dat nou pa janm wè Wally la non mesye. Èske nou pa nan kontwòl sa mesye? Ah monchè, m pa menm gen kontwòl misye non menn. Misye afè fanm wi misye ap regle menn. Afè fanm wi, fanm, misye pot fanm nan tèt li anpil menn. Ah monchè. Mesye, misye se yon ti fanm mesye ki pran tèt misye anpil wi menn. Mwen m wè ki fanm ki pran tèt misye, mwen wè misye, fanm sa pa pran ka menm nan misye. Tanm m pa pran pito pete tèt misye. Mesye Wally nou wè nou pa wè la mesye. Misye e pa lòt kote l ye mesye, nan fanm misye ye mesye. M pap ba ou manti mesye, se yon nèg ki te vrèman itil nan baz la anpil. Men pandan se tan la mesye m pap ba nou manti, sa k fè m plis vin chonje misye. Misye te toujou ap bwè bagay sa yo mesye, renmen bagay sa yo anpil wi mesye Wally mesye. Men m pap ba nou manti mesye se yon nèg ke m te renmen bre avè l anpil. Men fò m di w sa tou men. Parapò misye vin lage nan lari a mesye, misye nan tout fanm nèt mesye. Kèlkeswa madanm nèg mesye, misye, oh shit. Mesye nou konn sa k fè m mal la mesye, tout ti jèn fanm nèt mesye ki gen sou katye a nèt mesye, tout sa misye renmen yo pwofite. Shit man. Wow man. Si nou kwè Wally mesye, Wally gen pou l pran nan yon zip wi mesye. Lè Wally avèk plizyè fi men, lè yon moun, lè yon nèg avèk plizyè fi, konn sa bay anpil pwoblèm men. Sa w konnen menn? Mwen menm ki son deplimen menn, k ap deplimen medam yo menn, m pa jwenn yo pou m deplimen yo. Wally kenbe tout menn. Ah, lè misye wè m, misye mawozo, misye ap di nou konnen. Men m pap di misye anyen, misye gen pou l rankontre a zo grann li nan pran pil fanm menm. Monchè, ou wè sa m di nou an, misye gen pou l pran nan yon zip kanmenm. Swiv pou n wè mesye. N ap swiv pou n wè, e Wally gon pou pran zip. E depi m ap di Wally vin la, m ap di Wally sa nan boul figi l menm. M ap di Wally sa nan boul figi l. E menm si m konnen l ap fache, m ap di sa nan boul figi l menm. E lè l pran nan zip la, l ap vin mande nou padon. Kòmsi nou vle. M kontan wè w Mwen menm tou m kontan wè w. Kòman moun yo ye menm? Yo la. E mennaj ou? Ah, mwen sa va. E frè pa w ap regle sa ki bon men gwòsè w, kòman mennaj ou ye menm? Bon sa. Apre sa, e mennaj ou pitit, jan m wè w bèl la, ou gon bon nèg nan men w? Pitit, e a pa tèlman yon bon nèg non, ou konnen. Lavi a pa bay anyen. M pa rele sou kò m, m t ap tèlman vye sanble a yon vye granmoun, anfen. Apre sa, apre sa, e premye nèg ou te genyen an lè nou te rankontre nou sou plas la, kòman l ye? Ou te kite l? Ah, lontan sa, m kite sa. Tèt chaje, jan nou te damou an. Non, m trè byen. Ebyen dakò, apre sa, nèg ou gen nan men w lan, yon bon nèg li ye? Wi. Apre sa mwen m gen youn nan men m la, l pa twò mal non. M gon boubout la pitit mwen, m tèlman renmen l, m fè pou fi pa pran l nan men m. Apre sa, li pa twò lwen la non, m ap rele l pou nou ta rankontre, pou m ta fè w fè konesans avè l. Alo cheri. Alo? Alo cheri, kòman w ye? Alo cheri. M anfòm bebe, ou menm? Oh, on zanmi w bezwen prezante m? Ok, sipriz, m ap vini cheri. Wi. M nan koub lan la, m nan koub lan la. Dakò, dakò, dakò cheri. Ya m ap vini, m nan koub lan, m ap vini. M ap vini cheri, m nan koub la m ap vini. Okontrè se bò la m ta pral la wi. Wi, bò la m ta prale. Dakò cheri. Kèt mesye, m pa ka pa pase nan baz non. Ban m pase bò mesye nan baz la. Paske ka pase m ap pase bò yo a. M pa vle pase ale sanske m pa rive bò yo a. Wi mesye, lè m di nou sa mesye. Mwen anvi wè Wally anpil mesye. Ah monchè men, si m anvi wè Wally mesye, se depi kilè m wè m wè Wally menm. Mesye, se pa Wally k ap vini mesye. Oh! Mesye men Wally ap vini wi. Mesye, oh! A monchè, ou te manke m anpil nan baz la papa. Depi mesye men, a monchè sa w fè. Wally men, dat nou pa wè w men, sa k pase, sa k regle men? Mesye sa k pase a, mèsi. So, m te gen yon fi ki ta pral kote m nan kay la, m pa t ka soti. Sa pèmèt ke m fè m rive an reta nan baz la. E gen yon bagay ankò, m vrèman dezole, m pa ka ret avèk nou la non. Paske gen yon moun ki rele m la, fòk m Ah monchè, nan fanm ou prale monchè, ki bagay fi sa menn? Rete nan baz la non bòs la. Ah monchè, ou lage baz la nèt wi menn. Wally e nèg baz la ou ye menn, talè talè, Wally ban m di w, Wally ban m di w. Wally Wally nou pa la, Wally pa ka rive baz la menn. Ou pa ka vle ka rive baz la non menn. Sa w ap fè yo m konnen yo. Konprann? Sa w ap fè yo m konnen yo. M konnen ou gen plizyè dam ou ansanm avè yo. Konsèy m ta ba w menn, pito kite dam sa tande menn, pito rete avèk yon sèl la tande. Fi sa la m gen danje ladan li menn. Se yon fen men pa yon jwèt. Gen nèg ki ta renmen menm jan avè m ki pa ka menm jan avè m. So, kite m pran plezi m tande papa. Anben bon, wè, talè, wè, anvan w ale, wè, pou m di w yon bagay, wè menn. E sa w ap fè a, l p ap mennen w okenn kote, tande papa. Mwen m di w sa, si w vle tande konsèy la, w a tande l. Ah, mwen gen madanm mwen ap tann mwen, m pral byen pase, misye menm ki panse l Antouka bòs la, ou mèt ale, nou pa bezwen w la ankò, tande. Pa gen danje. Bòs la. Ah, mesye, jan m wè a la menn, Wally gen dwa nan cho mesye, m pa konprann bagay yo ye menm non mesye. Bon, sa n fè mesye, mwen m ap kite, m ap kraze baz mesye. Ah, mesye mawozo a, wè mawozo, misye ap pran pòz jèn yo manti, mawozo, misye manti, l ap mouri nan sa l ye. Mwen m pale Wally li pa vle tande mwen, m pale Wally li pa vle tande, men m konnen misye gen pou l mande nou padon. Misye ap pran nan cho kanmenm. Misye ap pran nan cho kanmenm. Bon, bòs la, depi nou pale menn, nou pale misye, misye pa pale Wally twòp menn. Pale Wally twòp menn, misye, nou di l sa deja, nou di l ap pran nan cho men l pa kwè nou mesye, men pita lè l pran nan cho, lè sa a pou l ap di baz rayi baz. Ou konprann? Paske mwen depi misye fin pran nan cho la papa, mwen m ap lage l frè. Mesye sa nou fè mesye. M ap kouri kite misye mesye. Pa gen pwoblèm mesye, m lage misye. Si l mouri, li mouri pou pwoche l. Pa gen pwoblèm mesye, non, Kite baz la mesye, kite baz la, baz la kraze. Nou pa vin fè refòme baz nou. Èske pa gen mango la? Èske pa gen kote manje menm? Nèg ap plede pale bagay de fanm mwen menm. Hein? On flannè m ye menm, m ap byen pase a mennaj mwen. Lagaborit nan baz la, e pa yon seri y ap regle, fè bri. On flannè pa yon jwèt. Gen nèg ki ta menm jan avè m ki pa ka menm jan avè m. Li prèske pou rive la paske m te gentan gen randevou avè l. Ah, sa di m kote w rete menm. M pa ret twò lwen non, la li ba la mwen. Enben, kote w rete la? Nenpòt lè m ap vin dèyè w pou n al vizite lakay la. M pa twò ret lwen non, pi ba la m rete wi. Enben dakò, n ap tann ou. Pitit, eseye bay kou y ap fè nan lari a wi, fò w veye zo w wi. Pa bezwen pale. Kou sa yo, m pran nan yo deja e m kwè m jwe kou sa yo. Enben, mezanmi, pase ou konnen manman w e sèl ou menm li genyen, fò w pa ta soti wont devan manman w wi. Ou wè nèg sa m genyen an, m tèlman renmen nèg sa, m pa ka lache nèg sa yon may. Chaje! Men m byen sèvi avè w. Pitit, tout sa m bezwen nèg la ban mwen. Wè telefòn sa a, nèg la k achte l ban mwen. Li mennen m nan shop al achte rad, bann bagay. A men menm jan a pa m nan. Pa m nan tout sa pa w la fè pou ou e li l fè pou mwen. Tèt chaje. Oh! Kot mennaj ou? E pa tann dat m ap tann li la m pa janm wè l non. Men m pa twò lwen non la, pase pa ban m manti, depi l di m l ap vini an, l ap vini. Pa bezwen fye nèg sa deyò a non, byen pètèt ou ka wè l ak yon lòt fanm li pase. Ah, m pa kwè pitit, pase fè m fè l konfyans anpil, m pa kwè l ap fè sa non. M konn sa m pral fè. M pral fè yon estrateji kanmenm, kanmenm pou m bon sou yo. Se pa de fanm m renmen yo k ansanm? Kèt! M pral fè yon estrateji kanmenm. M ap bon sou yo kanmenm. Kisa m ta fè la menm? Kisa m ta fè? Ah, ok, ok, m gen yon ide. M gen yon plan. M pral pran pòz mwen fou. M pral pran pòz mwen fou, m ap rive sou yo. Sa m pral fè? M pral retire kepi m. M ap retire mayo m. M ap retire tenis mwen pou m ka rive sou yo, pou m ka demontre yo ke m fou. Tek tegedek. Tek tegedek. Tek tegedek. Tek tegedek. Gade Jovenel, gade Jovenel, ooh, m konn misye te mouri a Jovenel. Gade papa Desalin, ooh, ooh, ooh. Gade, gade Jovenel, gade Jovenel. Kèt, m ta prete misye chemizèt mwen wi. M konn tande yo di misye te mouri. Jovenel, Jovenel Moïse wi. Gade Desalin, papa Desalin, Pétion. Ooh! Tek tegedek. Tek tegedek. Tek tegedek. Mesye, yon flannè pa yon jwèt vre. Si m pa jwe wòl sa sou medam yo, m kraze yo la, m t ap pran wont devan toulède. Respekte yon bon jèn. Se, nèg yo pral fawouche m vre. Nèg yo te pale m mesye, nan tèt di m fè m tonbe nan sa. Men kounya m fou sof ke m pa fou. Ah men, oh, m pa konprann ou menm Wally men. Mesye, mesye wè konsèy nou te ban mwen an, si m te pran l m pa t tonbe nan sa m tonbe la. Men so, lè yon nèg se yon flannè, men m gen teknik jènjan tou, m fè yon jan m fou devan medam yo kanmenm m defann tèt mwen. Men fò w pran konsèy moun menn, twòp fanm nou wè la, twòp fanm pa enterè, ou pa sipoze lage w nan fanm konsa w ap mouri. Ou byen konn pale. Gade, gade eta w, gade, men gade, gade. Gade kou pye atè, yon sèl grenn bagay nan pye w menn. Gade, gade kòman w ap mache nan lari a. Men kòm mesye, mesye zanmi nou ye, men Wally menn, nou tounen n ap tounen nan baz la wi menn. E zanmi nou ye menn, enben n ale non nèg, n ale non nèg, nou pa ka kite w non. Yon konsèy m ap ba nou. E mèsi anpil pou konsèy nou te ban mwen an, an premyeman. Men, lè yon nèg flannè, l a konprann sa k rive m nan.